Yeah, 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 anben se yon bagay konsa l ye wi. Men kòman m te di pou abòne a atis Liline pou ankouraje l. Men kòman, wè, e ou peze ti bouton wouj la s'abonner. Lè fini ou peze ti klòch lan pou ka gen tout sa k ap vini yo. Ou like, epi ou kòmante. Yeah, atis Liline renmen nou. L ap travay di pou nou. I love you. Encajado, te digo yo, espérate. Oye, oye. Encajado, él no le echó el fli. Yo, espérate, estoy echando para atrás. Y la otra es, la otra es, yo aquí, yo aquí, y él ahí tirando. Mes amours, fans mwen yo, fans mwen yo, mwen la. Pa bliye mwen toujou la ansanm avè nou. Don Kiara pap vini sou track la. Pa bliye, atis Liline toujou la. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mwen toujou la avèk nou. Pa bliye, m ap toujou pataje tout sa m genyen ansanm avèk nou jodi an. Mwen abiye pou m al nan yon ti match la. Se konsa mwen abiye jodi an. Nou kapab wè. Nou kapab wè m. Se konsa mwen abiye pou m al nan ti match lan. Epi m jis di bon, m gentan fè ti videyo sa pou nou. M ap vini a ti videyo a pou nou. M ap vini a lòt bèl videyo pou nou. M pral achte zam pou m ka fè fim pou nou. N ap toujou la pou nou gade m. Ok, mes amours. Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Jodi an, mwen vin pale ansanm avèk nou, nou konn kiyès ki la, se atis Liline. Mwen pral prezante nou kiyès mwen ye. M pral prezante nou mwen menm. Nou pral vin fè konesans avè m jodi an. Ok, aprè poz lan, n ap kontinye. Bonsoir mes amours, nou kapab wè kiyès ki la, se atis Liline. Jodi an mwen vin prezante m ansanm avè nou, paske nou toujou wè m ap fè fim, nou toujou wè m nan fim, men nou pa janm konn anyen de mwen. Jodi an, mwen vin prezante nou non m, ki se Ofnerline Dolné, n ap jwenn mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp. Nimewo WhatsApp mwen se 8 29 786 03 81. Ok, jodi a mwen vin prezante nou enpe bagay de mwen menm. M vin prezante nou tout mwen menm. Menm si m pa fin ban nou tout jodi a, men m ap vin avèk yon lòt pati. M ap kòmanse pa non m, kòm mwen te gentan di nou non m, ki se Ofnerline Dolné. Anplis, mwen genyen 24 an. Mwen gen 24 an, mwen fèt 14 fevriye. 14 fevriye k ap vini a ban m 25 an, pou m byen di nou, ok. Mwen se moun Gwo Mòn. Papa m se moun Okay. Manman m se moun Gwo Mòn. Ok, sa vle di mwen menm, m sòti Okay, an menm tan mwen sòti Gwo Mòn. Mwen vin di nou, jodi an mwen kontan pou chanèl lan ke nou toujou ap sipòte m, nou toujou ap ede m agrandi chanèl lan. Mwen ta renmen pou chanèl la toujou rete fèm. M ta renmen tou pou chanèl la byen grandi, pou nou ede m pataje videyo yo, pou nou kòmante yo, pou nou pataje yo bay fanmi, zanmi nou, se konsa nou kapab ede m. Si nou renmen travay m ap fè a, se konsa pou nou sipòte m. Ok, jodi an, mwen vin prezante nou mwen menm. Mwen genyen yon pitit. Mwen gen yon ti pitit fi, mwen gen mari, m ap viv Sendomeng. Anplis, m te gentan ban nou laj mwen, m te gentan ban nou non m. M ap vini avèk kèlke ti bagay de mwen menm pou nou. Si nou vle m pote plis videyo sou vi m, n ap kòmante epi mwen menm m ap lage cha a pou nou. Ok, jodi a mwen te jis fè ti videyo sa pou mwen patisipe ansanm avèk nou, paske ou konnen m renmen nou anpil, fò m travay pou nou. Nou pa bliye, maske nou wè m poko lage videyo, pou m pa lage fim, se pa paske m bliye nou non. M te jis fè yon ti poze sou chanèl lan. M ap tounen bak avèk chanèl lan pou nou. Pa twò lontan. M ap vin a yon fim gè pou nou. M ap tann nou, pataje, di fanmi, zanmi nou sa.